Èske w te konnen sa zanmi? Se pa tout moun k ap lonje men ba ou pou konprann ki vle byen pou ou. Gen zanmi, y ap veye tann lè zafè w pa bon pou yo deja disponib pou lonje men ba ou. Ou konn poukisa? Pou demen si Dye ve, lè ou nan yon pozisyon pou pa ka leve tèt gade yo. Se pa tout manje ki sove grangou ki tiye vè nan vant. Sa se yon pwovèb granmoun toujou di. Genyen se ogmante yo ogmante vè nan vant ou. Menm si ou nan pwoblèm, ou nan difikilte, ou nan kalamite, aprann a idantifye nan men kiyès pou resevwa yon bagay. Pou lè zafè w mache, pou remò pa tiye w. Zanmi m! Zanmi m! Zanmi m! Granmoun lontan toujou di sa, depi w wè yon zanmi ke w genyen, se lè zafè w mache, li avè w, li pa zanmi w. Yon bon zanmi, yon vrè zanmi, li p ap tann se lè zafè w mal mache pou l lonje men sou ou. E pa bliye, yon vrè zanmi toujou la pou ou. Li toujou bezwen konnen kòman w ye, èske w manje, kòman w ap viv. E konsa, ou kapab pataje lanmou yonn ak lòt. Lanmou sa n ap pale la a, se yon lanmou fratènèl. Yon lanmou ki vle di, ou se zanmi m, mwen se zanmi w. Nou ka aprann nan men youn lòt. Mwen konseye w aprann idantifye vrè zanmi w e zanmi vrè zanmi w. Ou pa wè se fo zanmi an k nan men w? Kisa w ap tann pou kite l? Kisa w ap tann pou voye l ale? Okontrè l fè byen pou mwen. Okontrè. Okontrè. Okontrè.